Bon, sante an pa ka anfòm, ou konnen. Depi peyi nou malad, tout kò nou malad. Genyen on gwo pale anpil k ap fèt sou rezo sosyo, ou wè imaj eksetera. Menm gen de moun, plizyè deklarasyon fè konprann ke sa y ap gad la se marigwana eksetera. M ap, èske ou otorize m prezante ou menm piblik lan oubyen ou vle fè sa ou menm? N ap gade an. E chanv lan li menm se yon lòt e pwodui ki gen, anfèt li prezante sou fòm marigwana men li pa vrèman marigwana. Se yon pwodui yo fè plizyè lòt bagay ansanm avèk li paske se yon bagay ki trè trè bon e nan plizyè plizyè lòt domèn. Talè, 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 èske sa n t ap gad anndan an, sa videyo montre a, espas sa ke w konnen, kote yo konn fè pwodiksyon eksetera, èske se anndan an yo pwodui sa n ap gade a la oubyen se yon lòt kote yo pwodui l, yo vin avè l? Anfèt, yo gen espas yo pwodui, yo fè pwodiksyon yo. Ou konn sa m di w, yo fè pwodiksyon yo. Èske se nan menm espas sa a kote n ap gade a? Anfèt, nan menm espas la, se la yo te konn fè, yo te konn fè kèlke pwodui. Sa vle di yo te konn plante yo? Yo te konn plante kèk pwodui la. Kisa yo te konn plante la? Se marigwana oubyen chanvre? Non. Yo fè stevia avèk chanv la. Paske chanv lan, se yon bagay ki menm jan avèk marigwana. Li, lè w wè li, kòmsi w ka menm odè lan, li gen menm odè avèk marigwana. Si m ap, gade, gade, on segonn, on segonn, wi, on segonn, Crispin. Si m ap pran definisyon, jan yo di l lan, yo di se yon plant natirèl ki soti nan menm fanmi avèk marigwana, Cannabis sativa, men li pa menm bagay avèk marigwana paske li genyen yon ti kantite tou piti THC ladan l, sitou mwens pase 0,3 sibstans ke moun sou, ke moun ka vin sou. Yo di sa chanv sèvi, chanv lan se youn nan plant ki pi itil sou latè, yo itilize l nan anpil domèn, tankou tekstil avèk rad, se sa yo rele rezidi an, rès ki rete a lè yo fin pran lwil la ladann nan. Epi, li kanmenm, li fè twal, li fè kòd, li fè sak avèk fib. Epi, li fè pwodui kosmetik tou, li fè lwil, lwil chanv bon pou po avèk cheve, li idrate epi li gen anpil vitamin E ladann. Nan manje yo, grenn chanv lan, e li gen anpil pwoteyin ladann, se sa yo rele omega 3 avèk omega 6. Materyo ki konstwi, yo ka fè bagay ekolojik ladan li, e enèji avèk papye, li sèvi tou pou l kapab fè byodyezèl avèk kalite papye. Ok? Kounya la, di mwen, depi ki epòk y ap pwodui chanv lan, jan w di se chanv lan, avèk stevia a nan espas sa a?